Fèt jodi a e fèt pitit la, m pa gen kòb pou m fete fèt la pou li. Bon, m pa konn sa m ap fè la non. M te gon kòb pou m jwenn la, gade m pa jwenn kòb la. Mezanmi o, sa m ap fè la menm? M ap rele l kanmenm. Mama! Vin pale w non pitit mwen. Ou gentan abiye a? Wi. Enben. Nou pap ka sòti a ankò non paske nou te gen, m te gon kòb pou m te jwenn, m pa ka jwenn kòb la. Egal m pa ka fè fèt la pou ou ankò. Oh, e vre manman? M swete yon lòt pwochèn ane, lè e fèt ou ankò, m a jwenn kòb la, m fete fèt la pou ou kanmenm. Men pou le moman m pa gen kòb la. Tande pitit mwen, ou pa bezwen fache, ou pa bezwen kriye. Tande kòpè, al sou tab la, al pran ti bous la pot pou mwen. Se sa m ap di a, m pa ka fè fèt la vre mesye. M pa jwenn kòb la. Si m te jwenn kòb la, m t ap fè fèt la wi. Men Bondye, lòt ane k ap vini, fè m jwenn kòb la pou m fè fèt la wi pou pitit la. Men ok. Men 10 dola sa pitit mwen. Al achte yon bagay. Ou mèt pran tout, tout pou ou, tande. Ok, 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 dakò gason. M ap vini. Anben ok, al degaje w, tande. M ap fè fèt la pou ou kanmenm, lòt ane si Dye vle, tande. Wi, pa gen pwoblèm manman. Anben ok cheri. Dakò. Manman. Manman! Oh manman, jodi, jodi gwo fèt mwen, jodi gwo fèt mwen, e anba dwa w ye, kouche w kouche. Manman. Cheri. M papa prepare bagay. Kot gato, jodi gwo fèt mwen, kot gato, kot chanpay, kot kremas. M te gen yon kòb pou m te jwenn, m pa jwenn kòb la, e papa w ki t ap voye yon kòb mwen. M pa jwenn li, li pa voye l. Men telefòn mwen la, mwen rele l, m pa kapab jwenn li, li pa voye kòb la. E mwen gen 50 dola la, m ap ba ou li, w a wè sa w a fè, ou konprann? 50 dola, sa 50 dola pou fèt mwen an? Mwen konnen cheri, e pa 50 dola ki fè pou fèt ou a. Mwen pa gen kòb pou m fè fèt la, 50 dola, w ap achte ti bagay ou pase nan bouch ou, ou konprann? M pa bezwen 50 dola menm. Vini m pale w, vin pran, vin pran l ma chérie. M mèt rete a 50 dola la. Vin pran valiz la mwen, pran valiz la mwen. Pran valiz la, pran valiz la lonje ban mwen. Men. M pa bezwen 50 dola menm, m mèt rete a 50 dola. Ou pa vle 50 dola? Non. M pa bezwen 50 dola. Timoun nan pa konprann, timoun nan pa konprann. M di l m pa kapab fè fèt la. Ou eseye konprann mwen. M pa ka fè fèt la pou ou, m ap toujou kapab fè fèt la pou ou. Pa gen pwoblèm, fèt la ap toujou kapab fèt, men m pa gen posiblite pou m fè l jodi an la. Sa vle di, w ap enjoy ou avèk 50 dola, ou gen dwa achte ti bagay ou pase nan bouch ou, distrè w avè l, konprann? Mwen jodi fèt mwen, mwen manman ap vin ban m 50 dola, sa 50 dola pa fè. Alè l wè l gon bagay anba a la. Mwen kòmanse kraze yon pakèt bagay pou li anba a la. Oh, ti baz, e pa w te la? Oh, sa k gen mwen wè min ou mare konsa menm? Manman m wi menn, l ap vin ban m 50 dola. Ou pa konnen jodi fèt mwen menm? Wi. L ap vin ban m 50 dola. Kijan menm? Kijan? Jodi a fèt mwen, l ap vin ban m ti 50 dola. Yo, kòman w fè enbesil konsa menm? Yo ba w 50 dola, ou pa pran l? Mwen wè jodi a e fèt mwen. Konbyen kòb ou konnen yo ban mwen? E 50 goud yo ban mwen wi baz. Sa vle di, se ke manman m mete m chita, li pale avè m, li di m konsa, li pa gen kòb, te gon moun ki te pou voye kòb pou li, li pa voye l. Sa vle di, wè, li rale ba l kòb, li ban m 10 dola. Li di l pa gen kòb. Wè, vin bagay konsa. Ou pa pran kòb la menm. Di wè 50 dola sa, ou te ka achte byè wi menn. Byè? Wi. Ou te ka achte byè wi menn. Apre sa w ap pran rès monnen, ou te ka achte yon de byè wi. Men jan m ap gade w la, la ou pa ka bwè de byè. Kòman ou pa ka bwè de byè? Ou ka bwè l tou menn. Oh! Bon avè pa mwen t ap bwè byè l ban mwen ladan l. Oh! Ban mwen ladan l m pa ka bwè toujou menn. Oh! Yo menn. Pran tèt ou tande papa. Desann kot manman w lan, al mande l eskiz pou fè l ba w 50 dola a pou n al fete la tande papa. Genlè sa w di a e vre. Wi, fè sa tande papa. Bagay sa fò w bay wi menn. M panse. Ale. Gad misye, mesye. Ou bay misye 50 dola l pa pran l. Yo m te nan plas misye, mesye. Yo bay nèg la 50 dola l pa pran l. Menm jodi gwo fèt mwen, yo ban m 50 goud. M pran l ale wè nèg la. M ta gen 50 dola sa, m t ap tou rich wi mesye. M t ap bwè byè, m t ap tout bagay, m t ap byen fete wi menn. Misye fou anpil wi. M chita la m byen pase papa. Mesye, m pa gen kòb. Se konsa m di ti pitit la pou l tann mwen, ke m pa gen kòb pou m fè fèt la pou li. Bon, li ap ban m pwoblèm, li move, li gen pwoblèm, l ap bay. M pa konnen kisa pou m fè non, m pa konn kisa pou m fè. Bon, m ap rele yon zanmi m la nan telefòn pou m konnen si m ka jwenn yon ti kòb prete. Wi alo Cheri kòman w ye ti doudou ou anfòm Si w wè yon pwoblèm mwen gen la wi ti kè m vin mande w rele w la pou w wè si w te ka prete m yon 1000 dola la m gen ti gason m nan la e M gen pou m fè yon fèt pou li, e fèt li, sa vle di pou m ta fè yon ti fèt pou li pou jodi an la, men kounye a la menm, mwen pa gen kòb. Papa l p ap voye yon kòb pou mwen, papa l poko, kòb la poko, li poko voye kòb la, kounye a la menm, li ap ban m pwoblèm la. Prete w ap prete m yon ti kòb epi kounye a la menm, prete m yon 1000 dola, kounye a la menm, lè ke yo voye kòb la pou mwen, epi m ap remèt ou li cheri. E vre? Enben ok cheri, dakò m byen kontan. Mèsi anpil. Dakò cheri. Manman. Cheri. Sa k pase ti kè? Bon, e mwen sot al benyen non. Ou pa al benyen pou mete rad sou ou? Wi la. Ebyen ou konnen m ap fè fèt la pou ou, m sot rele yon zanmi m la, l ap prete m yon ti kòb, epi kounya la menm nou pral soti pou nou fè fèt la, pral achte bagay yo pou ou epi kounya menm pou nou pou fèt la fèt. E kòm te di w pa gen kòb? M pa gen kòb, m pa gen kòb men pou jan m wè ou move, ou byen move la, m pa kapab kite w konsa, m pa ka, m pa renmen lè w move a, ou byen move, sa vle di m ap fè, m ap prete yon 1000 dola nan men yon zanmi m la, l ap prete m yon ti kòb, epi pou m al achte bagay yo pou m fè fèt la pou ou. Al benyen, al benyen pou mete rad sou ou. Kot 50 dola, ou mèt ban m 50 dola. O, ou te di 50 dola twò piti, ou p ap kapab sèvi ansanm avè l. M p ap kapab. M gen yon lòt ide, m gen yon lòt ide, ou pa konn zanmi m nan, zanmi m ki rele Mama a. Li t al pale a manman l, jodi a e fèt li tou. Kounya li t ap pale a manman l, kounya manman l ba l 50 goud. Tèt chaje. 50 goud? Wi. Ala ou wè li. Kounya li montre m yon pakèt bagay l achte epi l ret rès monnen. Ah, ou wè li, ou wè li. Epi ou menm ou gen 50 dola, ou twouve l twò piti, li pa ka pa gen kòb. Ban mwen, ban mwen. Ou pral achte, ou pral achte avè l? Wi, m al fete avè l. Enben, a vle di m pa bezwen pran kòb la ankò? Non, ou pa bezwen, m mèt di l kite l. Enben, oke cheri. Ebyen, fò pa ta ale lwen non, ki bò nou pral la menm? Dèyè a la wi. Enben oke cheri, ale vit, epi pa ale lwen. Wi. Ou tande? Wi, e la, wi. Enben oke cheri. Wi. Dakò. Mezanmi, Bondye sa konn fè mirak. Ti gason an annik rete konsa, li chanje ide. Li chanje ide. Li byen bon. Li byen bon, a vle di kounye a la, m konnen m pa gen yon dèt nan tèt mwen ankò. E nenpòt lè la, nou kapab fè fèt la pou li. Oh, e tann dat sa misye bo vini. Gade manman misye kenbe l anba l ap byen wonfle l la, nan bay 50 dola sa. M pa wè misye manti l ap bay tou. Paske misye yon mafya l ye. Misye ka bay manti tou. Oh, gad ki la mi. Oh, kot 50 dola mi. Oh. Oh, yo ay bay se yo t ap pale a min. Wi, men. Oh, m panse manti w ap bay. Talè, sa yon bon 50 dola l ye? Wi. Oh, 50 kisa? Dola. 50 kisa? Dola. 50 kisa? Dola. Konbyen pou mwen ladan l? A, m bwè kwa, monchè.